vin devan m pou te kalifye m, pou fè m rekonèt ki moun ke m ye. Ay, se sa k fè levanjil pa ka preche kounye la. Epi sèvitè a parèt, li di sèvitè a konsa k pase, Senyè a di w pèdi ray la, ou bliye kote l te pran w, ou bliye nan ki pozisyon w te soti, ou bliye ki fanmi ke w te genyen, ou bliye ki se raje w te santi. E m di w, èske lè w pa t nan levanjil ou te konn abiye? Gen moun Bondye pran. Li pran avèk mari moun nan men w. Li pran avèk madanm moun nan men w. Gen jèn fi k pa ka pase nan zòn, Senyè a vin mete l pwofesyonèl. Gen jenn gason k pa ka pase nan zòn, Senyè a vin mete w pwofesyonèl. Men w bliye kot Bondye pran w. Ay, epi Senyè a parèt, li di sèvitè a, Al di misye, mwen sonje byen m yo, se poutèt sa m pral pini l. E m vin di w pitit Bondye, ou mèt tande jan w te tande, Bondye pa janm zanmi lòm. Si w pa fè sa k bon, Bondye pa ka zanmi w. Epi Senyè a pale, li di pwofèt la, Al di misye, kisa w konnen k te pase misye k met misye nan eta sa a? Yon sèvitè de Dye pa bat pou tonbe nan peche. Se peche Batcheba k met David nan eta l ye a. E m ap di w sa, David te yon nèg konsyans. Maten an m vin di w, èske jan w ap mache nan levanjil la, ou gen konsyans ou p ap travay pou sali? Èske ou menm k anndan legliz, ki gen 5 an anndan legliz la, ki pa lè w desann sou jenou w se bèbè ou bèbè, èske w pa revisa lavi w jèn fi, jèn gason, mesye marye, madan marye e lidè de legliz? Èske w pa revisa lavi w pou w wè se kondisyon ke w ye a ki pa fè Senyè a plezi? Epi Senyè a antre nan dosye misye. Li di misye konn sa k pase? E David se yon sèvitè Senyè a te renmen anpil. Men se paske David te rekonèt tò l. Mwen menm avè w nou sitèlman wo plase, depi n gentan resevwa yon tit, nou pa moun pa ka korije nou. David te gen de moun ki te sou tèt li. De pwofèt sa yo pa t pè wa David te koupe tèt yo, men yo t ap sèvi pou yo fè Senyè a plezi. E m vin di w, ou menm, ou menm, ou menm menm m ap pale avè w, èske w travay pou fè Senyè a plezi? Èske lè w sou rezo sosyo a, se pa lòm ki konnen w men Bondye pa konnen w? Ay, m santi Senyè a gen moun l ap pale avè yo. Senyè a gen moun ke l vle antre nan dosye w la. Ou menm nèg pa ka respekte a, ou menm fi pa ka respekte a, ou menm ki pa ka viv byen nan fwaye a, èske w pa revisa fwaye a, ou tounen yon espyon anndan fwaye a? David parèt, li di, Waw, men konsyans ki parèt la. Waw, m nan tèt chaje. La l gentan desann li devan Bondye. Epi pwofèt la koumanse ap esplike misye. Misye sitèlman gon lògèy ki pran l, li voye sèvitè l yo al konte pèp Bondye a. Bagay Bondye pa janm dakò pou nèg, lè w fin ap pase Bondye lòd, Bondye pral pase w lòd tou. Gen moun ou wè k tonbe nan levanjil. Gen moun mèt wè l anndan levanjil, sèvitè de Dye, sèvant Bondye, Bondye rejte l deja. Èske w konprann sa m ap di w la? Sayil te yon òm de Dye. Si misyon Bondye ba li a, l pa t kanpe sou liy nan, Bondye rejte l. Lè Bondye rejte misye, li di, ou pa panse se ou menm sèlman m te genyen, mwen pral plase yon lòt nèg pou w wè kòman l ap mache. E m vin di w, moun ki ap vin bò kote w la, l ap pi bon zanmi w, e ou menm menm avèk men w ki pral bay chèz la. Ay! Èske w pa konprann sa m ap di w la toujou? Gen moun ki pou ba l chèz, se pa yon lènmi l ki pral ba l chèz, se ou menm menm ki pral ba l kote pou l chita. Poutèt kote w te kanpe a, plas la te sanble avè w, se vre, men ou pa kalifye pou li. Epi sèvitè a di, Ke m nan tèt chaje. Bagay yo boulvèse misye la kounye a. Lè bagay yo boulvèse misye, sèvitè a di, W ap ban m repons m pot bay Senyè a. Bon, misye vle Senyè a manyen m pito. M tande anpil predikatè, evanjelis, pastè legliz k ap di w wi, peche sèvitè a pa regade m. Ke m vin di w se manti. Sèvitè a, depi l fè peche, depi legliz la an peche, legliz la an nwa. Èske w konprann sa m ap di w la? Depi tèt legliz la pa bon, anba legliz la pa ka bon. Poutèt dlo pa monte desann, se desann dlo a desann. Depi anlè a pa ka bay anba, anlè a anba pa ka resevwa. Se sa k fè m ap di w, pou yon bon sèvitè, pou yon bon asanble, fòk anlè a sanktifye. La sanctification de Dieu soti nan homme de Dieu. Epi menm kote a, sèvitè a sòti, Bondye ap travèse avèk pèp la. Lè zanj la koumanse ap fè travay, misye gon konsyans ki pran nan vèsè 17 la. Li di Bondye, pèp twòp inosan ap mouri, twòp moun ki pa konn anyen ap mouri. Èske w konnen e ou menm ki fè m pa ka adore? Èske m konnen se mwen menm ki fè w pa ka adore nan sa m ap fè a? Apot Pòl di w nou sipoze yon egzanp pou lemonn. Èske w konprann? Nan Ezayi 37, vèsè 28, Senyè a pale avèk pwofèt Ezayi. la. Pou w bay nèg anlè a manti, fòk ou ta kraze kamera. Kamera sa pa sèvi anpil non. Wi. Li di sèvitè, m konn tout sa y ap fè. Kit yo fè byen, kit yo fè mal, mwen konn dosye yo. Èske w konnen Senyè a konn dosye w? Ou menm k ap mal mache a, èske jan pastè a kenbe men w lan, ou pa di w pa ret a pastè a? Gen anpil fidèl ki sitèlman pran plezi yo, depi pastè a rele yo atansyon de fwa, yo mande èske yo ret a pastè a. Sa Jezikri di nan Jan 14, vèsè 21, e sa m renmen an menm. Li di, Moun ki renmen mwen, se moun k aksepte kòmandman mwen, moun ki gen respè pou lapawòl mwen. Mwen menm tou, m a prezante l devan Papa m. Èske w konprann? Si w pa gen respè de Jezikri, ou ka vin temwen devan Bondye demen si Dye vle. Manti! Ou p ap ka travay la. Ou pa kalifye pou travay la. Epi Senyè a pale avèk sèvitè a. Lè l wè sèvitè a vin pran konsyan, sèvitè a vin desann, sèvitè a vin rekonèt, li wè kot Bondye te pran l nan. David vin wè kot Bondye pran l nan. Li pa t pran lopozisyon ki te gen pou eliyasyon. Sèvitè, òm de Dye, sèvant Bondye, maten an n ap pale avè w. Revise lavi w pou wè èske lopital pa t rejte w pou te mouri deja? Èske manman w pa t mete w sou nat pou te trepase? Èske lè w t anndan kay la, èske yo pa t gade w pou etranje? Ou vin ap fè estera anndan levanjil. Pastè ap preche w levanjil, ou pran tout stil. Gen moun nan mwen menm m di w sa klè. M ap preche w levanjil. Men m p ap bourade w. An verite, an verite, ou te mèt kretyen, ou te mèt payen, w ap bezwen Kris kanmenm. W ap bezwen Kris. Poutèt Kris se yon pyès enpòtan nan tout kò a nèt. Se sa l di nan Jan 14, vèsè 6. Li chemen, l verite, l tout bagay nèt. Men èske ou menm ou konnen gen kote ou ka rive san Kris? Ou menm y ap fòse, y ap tolere pou aksepte Kris. Se sa k fè m di kote m pèsevere. Mwen p ap janm ka gen zanmi. Poutèt Senyè a pran m nan twò lwen ke m p ap vin ap adore lòm pou m pa gen respè devan Bondye. E m vin di w sa mwen menm, peche kote peche ye, ke m pa betize avèk sa. E Senyè a mete yon levanjil nan bouch mwen. Mwen di levanjil sa, Senyè, depi m kenbe yon miko, mete dife nan miko a. Kote k gen peche a pou m rache l avèk lapawòl. Ay, Senyè a gen kontwòl levanjil la. Epi l di misye, non. E fon silans, li di Jan Jan, fon silans. E m ap di w sa, pastè a ka mete w an pinisyon, se vre. Pastè a leve w, men Bondye pa leve w. Èske w kwè sa? Ay, m pa konprann si w konprann levanjil sa n ap di w la. Pastè a ka tande bri l leve w, pou lòm wè l leve w, men ou menm, ou konnen ou pa an kondisyon pou pastè a leve w an pinisyon. E n ap di w sa, pwofèt Joèl nan Joèl chapitre 2, vèsè 2 a, vèsè 12 a 13, pwofèt Joèl fè m rekonèt yon moun ki peche, se pa moun egzakteman ki ap pran pòz vin desann sou tèt li, ap jere rad sou li, men se moun ki chire kè li, ki rekonèt sa l fè a pa byen, ki rekonèt reyasyon l devan Bondye. E m vin di w pou w resevwa padon devan Bondye, fòk ou chire kè w. Pou rekonèt sa w fè a pa bon devan Bondye. Gen moun ki twò espesyal kay Bondye. Gen sèvitè Bondye, Bondye pa t premèt, pa t kwè sa ou fè a, se ou menm menm ki ta fè l. Ou menm sèvant, ou menm jèn fi, Senyè a pa t panse non, se ou menm ki ta pral vann kò w pou karantèn nan nan eta sa. A, ou menm lidè, Senyè a pa t panse ou pa t ap gen levanjil nan men w ankò non, nan 4 ti mwa karantèn nan. Ou menm k ap li labib ki tande la parole de Dieu ay senyè a di w klè gen kote senyè a pran w senyè a se yon Dye jalou si senyè a pa t yon Dye jalou senyè a pa t ap janm kraze alyans Jozafa avèk Akab men paske senyè a se yon Dye jalou ke l ye gen jou espesyal devan Bondye gen moun ki pa ka zanmi w ay senyè a di bon fò m manyen misye men kisa w konnen k met David nan tout pwoblèm sa. David vin kite lògèy pran tèt li. Gen kote Bondye pran w pito yo rele w egare pase yo di w twò soumoun. Poutèt lè yo di w twò soumoun, gen grad yo pral ba w, l pral moute tèt ou, ou pral lage kò w nan banbòch, apre fini se ou menm ki pral peye sa ou menm menm. David vin bliye kot Bondye sot avè l. Misye al lage kò l nan peche a Batcheba. Epi Senyè a parèt li di misye konsa. Li voye pwofèt la, pwofèt Natan kot misye. Misye sitèlman gen ògèy, li voye al touye Ouri pou l ka gen madanm li pou kont li. E m ap vin di w sa, peche w wè k kache a, pastè a pa konnen n nan. Pastè a pral, Bondye. Bondye pral devwale l kanmenm. Se ou menm ki pral peye l pitit an pitit. M ap di w, ou menm ki di peche w pa regade, peche w la ka kraze legliz la, peche w la ka fè legliz la pa ka grandi ankò. A, sèvitè a di, waw, gon bagay k ap pase la. Epi misye travay byen, misye fonksyone byen. Lè l peche, li desann li Bondye fè l gras. Men gen bagay espesyal Bondye pa pran nan men misye. A, misye te prepare pou l fè yon bèl tanp pou Senyè a. Senyè a di misye, non eta w men ou twò mouye, men w mouye nan twòp sòs, bagay sa w pa ka ban mwen nan. M ap ba w yon pitit ki rele Salomon pou ban m tanp la. Gen moun ki twò sal ki pa ka bay Bondye ofrann. Ay, ou p ap ka konprann sa m ap di w la. Ofrann Senyè a espesyal. Se pa mwen w ap bay ofrann. Pa vin fè kè m kontan epi w konnen w pa alèz ak Bondye. Epi Senyè a di misye, M ap resevwa w apa yon pitit ou. Wa espesyal la sot nan fanmi David, men se pa t David ke l te ye. Se wa Ezekyas. Se wa sa k konn jou lanmò l. Ou jwenn sa nan Ezayi 38. Ou mèt li Ezayi 38, vèsè premye a kontinye. W ap gen kontwòl wa Ezekyas. Misye te sitèlman konn jou lanmò l, Senyè a wè bay misye 15 zan pou l viv apre maladi misye. A, ou wè lè yon moun ap mache byen ak Bondye, kòman ou gen yon bèl relasyon ak Bondye? Misye gen 15 an sou lavi l. Lè pwofèt la parèt kote l, li di misye, ou mèt plen sa w bay Bondye a, tan w fini. Men èske ou menm nan pwoblèm ou an, relasyon w gen avèk Bondye, fason w kenbe pye Bondye, èske lòm ka vin di w ou p ap reyisi devan Bondye? E m vin di w ou menm ki gen yon bon relasyon ak Bondye, di Satan ledyab ou manti, di lòm ou manti, poutèt mwen menm mwen konn relasyon m ak Bondye. Ay, Senyè a sitèlman pale ak misye. Epi, David vin pran konsyans. David vin rete desann li devan Bondye. M pa konn ou menm si w desann ou devan Bondye. Gen moun k ap priye la a. Pastè a lonje men sou li. Fidèl lonje men sou li. Lidè lonje men sou li. Men se pa solisyon pwoblèm nan. Ouvri kè w. Sa w fè a. Sa w fè an kachèt la, se li m vin detaye pou ou jodi a. Pwofèt Joèl pale de sa. Nou di w Joèl chapitre 2, vèsè 12, 13. Pwofèt la di pèp la konsa, pèp Izrayèl la, nou pa bezwen ap chye rad, vide sann, fè tout tan ap kriye, men sa k lesansyèlman, louvri kè w, mete w an konsekrasyon avèk Bondye, rekonèt reyasyon w te gen ak Bondye a, gen bagay ou pa ka pwomèt Bondye. Epi sèvitè a vin gen konsyans. Mwen menm avè w, si n t ap fè peche n te gen konsyans tankou David, lè konsa legliz te elve deja. Sèvitè de Dye, sèvant Bondye, èske nan tan sa n ap viv la w santi w ap sèvi Bondye? Èske w rekonèt ou se yon moun ki kalifye? Se sa k fè apòt Jan di nan Jan chapitre 3, vèsè 18. Li di achte lò ki bon an, bon lò a, lò k koute chè a, lò k enpòtan an, ki sa l ye? Bon Bondye a. Pran bon Bondye a. Bondye k bon an. Bondye lè w kanpe, se pa rad, se pa vès, se pa lè ou gen kòl ki pou di mesye m on kretyen, m on kretyèn. Gen moun, si l pa abiye, li pa gen gwo rad long sou li, li pa gen kòl nan kou li, ou p ap ka wè se yon kretyen li ye poutèt li pa kalifye. Jezikri di w rekonèt fwi a sou donn li. Men si m se kretyen, fò m sanble a Kris. Se pa rad ki pou sou mwen non. Se pa lè m kanpe sou chè a la a non. Si m ap pase nan lari a pou pa ka wè se sèvitè de Dye ki te konn preche la ki te vin la. Non. Si w wè sa m gon bagay ki pa limen nan mwen. Gon limyè nan ou k etenn. Si w gon bagay nan ou ka vid, fenèt ou wè k ouvri a e ladann dyab la ap teste w tande. Sa w wè k ouvri a. Ou pa wè gen yon seri de moun, menm ki l fè yon semèn byen, l ap fè 2 semèn pa byen, poutèt li gen yon pòt ki twò laj nan li. Pòt ki twò laj la vin bay dyab la pran twòp ekilib. Ou pa wè gen fi, li te nan lenmond li pa ka ret a gason. Li vin marye li pa ka viv a mari l. Menm koutim ke l te genyen an toujou nan li menm. Li pa gen konsyans pou l vin mande pastè a, pou l mande sèvitè a, Sèvitè, m gon bagay. E n ap di w sa, ou wè moun dyab rasyal reklame. E difisil si w pa bay òm de Dye gen anndan priye pou ou, pou w wè, pou w gen konsekrasyon avèk Letènèl. Poutèt l ap swiv ou. L ap swiv ou. Moun vi l mal trase a. Si w pa anndan konsekrasyon de Dye, vi w ap mal trase atravè sèkèy ou vi w ap mal trase. Ou p ap janm ka gon bon sèkèy poutèt ou pa kalifye pou li. Ebyen David te vin rekonèt Bondye pran l nan pozisyon pa t bon. Lè David vin rekonèt tout tò l yo, epi Senyè a di, Mwen jwenn yon sèvitè selon kè m. Li di David, M ap ba w yon wa nan fanmi w. De jenerasyon ak jenerasyon, p ap janm pa gon fanmi David sou pouvwa. Èske pastè a ka fè w konfyans? Èske lidè de legliz yo ka fè w konfyans? Ou menm jèn fi, jèn gason, ou menm jèn fi, jèn gason, èske w gen konsyans sa k fè w pa ka fidèl avèk Kris? Gen moun ki chite chak jou. Gen moun k anndan legliz ki chite, sèvitè. Poukisa w konnen? Ou di moun ki santi l fèb la, vini m priye pou li, pou m pa konn afè l, pou w pa konn afè l, li pa vini. Men ou konnen w s on maladi. Si w s on maladi, ou lopital chèche trètman. Epi, pito e mwen anndan legliz la konnen w, pase e lemond ki konnen w. Se sa Bondye pa vle a. Bondye pale ak pwofèt Ezayi nan Ezayi 31, vèsè 2 a 4 a 3. Senyè a di, Malè avèk yon sèvitè m ki desann Lejip, k al desann tèt li. Èske w konprann sa m ap di w la? Gen moun ki pa ka konn pwoblèm ou, homme de Dieu. Sèvant de Dieu, gen moun ki pa ka konn pwoblèm ou. Senyè a di moun ke w al esplike pwoblèm nan, ni li menm, ni ou menm, nou tout koupab, nou tout ap pase menm kote. Pito pwoblèm ke w genyen an, se pastè Ken ki konnen l, se homme de Dieu a k konnen l, se sèvant de Dieu a k konnen l, l ap priye pou ou, si se li menm ki mete w nan lari, chatiman ap tonbe sou li. Èske w konprann sa m ap di w la? Epi homme de Dieu ki homme de Dieu a, fòk li gen konsyans lè l wè sèvant la, lè l wè sèvitè a pa nan bon chemen. Lè w wè sèvitè a balanse konsa, nenpòt ti van ka pote l ale. Fò w rele l homme de Dieu, sèvant de Dieu. Levanjil ke w te gen an e pa li m wè. Se sa k fè apòt Pòl se yon sèvitè m renmen anpil. Apòt Pòl di w lòm, lè w fèb la sa rann mwen fèb tou. Ou jwenn li nan 2 Korentyen chapitre 11 vèsè 29. Li di lè w tonbe nan peche a sa rann mwen malad. Poukisa? Lè ke mwen menm avèk ou nou konekte nou fè yon sèl. Lè branch pa m nan dekonekte ou vin santi w sèl. Èske w konprann levanjil sa n ap ba w maten an? David se yon sèvitè k konekte avèk Dye. Lè w konekte avèk Dye, ou pa menm moun nan ankò. Lè w konekte avèk Dye, madanm nan mèt pa kretyen, mari a mèt pa kretyen, ou mèt ou konn sa k pase, ou men ou vin sou yon sipòtasyon. Nan sipòtasyon an, malè ka pandye sou tèt mari a, malè ka pandye sou tèt madanm nan. Moun ki enpeche w avanse a, se twa jan Bondye woule wòch. Swa l antre l anba tè, swa l disparèt li, swa li kraze l. Alò, wòch ki devan w lan, w pa konn kòman l pral kraze. Èske se pa ou menm ki sèvi wòch la? Èske se pa ou menm k ap bay pwoblèm ki fè levanjil ki nan men w lan pa ka avanse? Èske se pa ou menm ki fè legliz la pa ka grandi? Poutèt si w se yon fanm de Dye, ou se yon sèvitè de Dye, ou pa ka legliz pou w santi dòmi nan je w. Si w wè dòmi nan je w, si w wè w ap dòmi, ou santi kò a kraze, di pastè, m gon bagay k ap peze m. Bagay sa k ap peze m nan, m bezwen yon delivrans. Li menm ka enpeche w pa sove tou. Poutèt madanm mwen ke m marye avè l, s on dam, m pa fè lwanj se sa k fè fanmi m pastorès la respekte m. Yo respekte levanjil Kris la e pa mwen. Madanm mwen te pè levanjil. Lè l anndan, ou ka wè l la l byen lwen. Epi l gon yon denmon, yon espri k ap dòmi avè l chak tan. Epi m di m ap kite avèk fi sa, fi sa pa plas mwen. Epi madan pastè avèk pastè di non, sèvitè w s on òm de Dye, pou kòd Bondye pran w, fòk ou ban nou konba sa, e ou pral priye m fon jèn yon semèn, dyakonès legliz la di kèt, òm de Dye sa m pa ka konprann kiyès misye ye, misye gen twòp relasyon ak Bondye. M di Bondye gon vye penti la m pa ka konprann, penti sa ap twouble m nan chemen m, retire penti sa pou m ka wè. Se lè a, dam nan ap di m li gen move bagay ki konn dòmi avè l nan dòmi. Epi m al anndan an, m fè yon priyè, epi m al sou vant li avèk yon lwil, ke m di mwen menm m minote w. Kounye a m vin mete yon baryè de ou ak lènmi. Madanm mwen pral fè pitit dyab, m tande bloke, moun ap fè revelasyon. M di non. Lè pou madanm mwen te bloke a, lè a pase. Mwen menm m renmen Bondye. Bondye pran m trè lwen, trè trè lwen. M renmen Bondye, m respekte moun k ap sèvi Bondye. Se sa k fè m gen homme de Dieu nou pastè Ken, m toujou ap di sa lakay la. M di m renmen konduit li. E madanm ni m rekonèt madanm pastè Ken anvan pastè Ken. Mwen fè yon reve, mwen fè yon diskou avèk yon masonlòj, mwen menm avèk madanm pastè Ken. Misye. konn Bib la de Jenèz a Apokalips. Mwen menm avèk madan pastè nou pa gon Bib nan men nou. Men m sitèlman, Bondye sitèlman kraze misye, e l fè misye rekonèt ke l pa kalifye, l pa gen bon lwa nan men l. Apre sa, madan pastè di m, sèvitè, kòm yon jèn timoun, bon, bon travay dans le Seigneur. M di tout glwa pou Bondye. E m toujou ap di sa. M di kèt, m renmen lè yon fanm renmen Bondye. Lè a si m te pou kont mwen, bagay la te ka pase mal. Èske w konprann sa m ap di w la? Poutèt ou pa konnen, Bondye te ka pouse m, men lè nou de a, nou vin gen plis fòs. Lè misye vin kanpe, l ap pran bò isi, m ap pran l la. Madan pastè pran l la. Lè l vin gade m, gade misye vin santi l boulvèse. Misye cho, l deplase. Mwen menm la, m kanpe poutèt m konnen m gen Lepè, Lefis, Lesentespri kanpe la, m ap dirije misye pou misye vin pran levanjil. Jouk misye travèse kò li, li ban m vag a tout madan pastè. Apre sa, m di, waw! Ah, sa son fanm de Dye k kanpe la. M rive lakay mwen, m di bon, sèvitè a gon moun k ap mache avè l nan wout. Gen anpil moun ou wè k kòmanse byen k pa ka fini byen. Madanm nan fèb, mari a fèb. Si w sispèk fwaye a se fòs madanm nan k ap bay pwoblèm twòp, ou menm nèg la pran fè jèn. Mande Bondye tou pòsyon de lespri poutèt ou pa ka kraze fwaye a avèk Satan ledyab. Satan ledyab pa gen respè devan sèvitè de Dye. Anben m ap di w, m renmen legliz la. M renmen legliz la, m pa vin la pou foul moun mwen menm. M pa bezwen foul moun. M bezwen moun k ap tande lapawòl, moun ki konprann lapawòl, moun ki vle fè sa pawòl la mande fè. Se sa k fè Jezikri di m pa konte, m pa konte sou pil non. Gen anpil moun ki t ap mache dèyè Jezikri, gen anpil moun ki te bezwen manje. Sa w konnen l fè? L fin bay tout moun yo manje, e manje yo te bezwen l fè yo tounen. Gen moun ki wè k vin la e foul moun li ye, e manje l bezwen l vin dèbeni. Li vin nan legliz ame selès pou l vin dèyè gerizon. Depi l pa jwenn gerizon l pou ale. Men moun ki bezwen Bondye a, l ap chèche prezans Bondye. Epi sèvitè David te renmen Bondye. Sèvitè David te konprann konsyans li pa t mouri. Frè byeneme, sèvant de Dye yo, n ap di w pou w fè yon bon levanjil fò konsyans ou vivan. Konsyans ou fòk li vivan. Si w wè konsyans ou mouri, ou se yon moun ki nan sèkèy espirityèlman e fizikman. Poutèt kisa? Konsyans ou lè l mouri, lè w tonbe nan peche, depi pastè a egzòte w, w ap antre pou manke pastè a dega. W ap antre pou manke sèvitè de Dye a dega, sèvant Bondye a dega. Men lè w gen konsyans ou k vivan, ou pral di, waw, pou kot Bondye pran m, nan fanmi kote m soti, m pa moun ki pou te pwomèt Bondye bagay sa. Se sa k te rive David. David te yon pechadò, men David te gen konsyans li vivan. Ou menm, ou pa sonje anpil de fwa, manman w te konn pèd espwa, li di l pran tranche la pou granmesi. Ou menm, ou pa lè w al lopital, doktè sitèlman gade w, depi l rive sou ou, l gon dekourajman. Yon sèl doktè k pa t gen dekourajman se Kris. Pou w vin ap fè tout bagay sa nan levanjil. Ou menm lè w anndan travay la, lè yo bezwen fè w pou yo fè w yon bagay ki mal, yo pran akizman malere, yo sa yo konn malere pi nesesite a yo met sou non w. Epi Bondye di m pral leve defi w la. Gen moun depi l fèt, dyab la di l pap marye, l ap fè towo kizin kay manman l. Bondye leve defi w la, li pran w anndan levanjil, li marye w, li fè w vin yon moun siperyè pou moun ap tande.